Nan peyi Lèzetazini, yon Ayisyen sirnome Jocelyn-Dor, li kondane pou 60 mwa prizon paske li patisipe nan voye zam afe nan peyi Dayiti, patikilyèman Kwadèboukè nan zòn 400 Mawozo. Moun Site Solèy, moun Bèlè e Kafou Fèy. Gwo ankèt ap mennen sou anpil zak vyolans k ap fèt nan zòn sila yo. Selon dè enfòmasyon k ap sikile, gen anpil zak, sitou avèk am afe, ki fèt nan zòn sa yo. Gen dè endividi yo pa arive idantifye. Gen anpil ankèt k ap fèt nan zòn sila yo. Jiskaprezan, Monseigneur Dumas, li kontinye ap pran swen nan peyi Lèzetazini. Peter Anthony Morgan se non yon chantè ki fè pati yon gwoup reggae ki rele Morgan Heritage. Selon des enfòmasyon fyab k ap sikile sur les réseaux sociaux, Nou ta aprann ke Peter Anthony Morgan, atis sa, aje de 46 an, li fè wout li pou peyi san chapo. Zanmi entènot, mèsi paske w fè chwa de Randevou Kreyòl. Mèsi paske w dakò tande nou. Mèsi paske w like. Mèsi paske w abòne, mèsi paske w pataje enfòmasyon yo. Plan nou, deviz nou se pou nou enfòme w. Bonjour Haïti, bonswa lemond, salut entènèt. Dosye nan lakou peyi Dayiti se pa yon bagay ki osi fasil konsa pou w konprann. Sa mande fòk ou fouye fon. Mezanmi, Ayiti toujou konplike de jou an jou. Ou ka imajine w, Jocelyn Dor, yon jèn gason aje de 31 an, yon Ayisyen ki rezide a Orlando, an Florid. Li kondane jodi a pou 60 mwa prizon. Pou ki rezon? Paske li patisipe nan zafè kontreband trè sofistike ki pèmèt yo ekspòte anviwon 24 zam afe depi nan peyi Etazini pou rive nan peyi Dayiti. Gen anviwon dè santèn de minisyon ki pran direksyon peyi Dayiti. Ou kapab konprann, le pli souvan, manifestasyon sou manifestasyon. Ayisyen le pli souvan n ap goumen, men li difisil pou nou idantifye avèk ki enmi n ap goumen. Se pi gwo pwoblèm lè w ap goumen avèk yon enmi ou pa ka rive sible l. Se youn nan rezon ki fè w wè chak jou yon pakèt katastwòf, dezas ap pase nan peyi Dayiti, yo pa kapab arive dekouvri ou idantifye otè entèlektyèl krim sa yo. Rezon an se paske yo anpil. Granmoun gon mòd pou yo di w, bagay sa se pa yon bagay ki fasil konsa. Paske li pa gen pye, li pa gen tèt. Se gran timoun nou ye, nou kapab konprann. Chak jou, selon de ankèt k ap mennen, yo fè konnen majorite minisyon, zam k ap rantre nan peyi Dayiti, yo soti dirèkteman nan peyi Lèzetazini, pase pa la Repiblik Dominikèn, epi dirije yo nan peyi Dayiti. Ou ka konprann, Ayiti kounya ap pataje zam avèk la Jamayik. Sa vle di, dosye Ayiti pa piti. Ebyen zanmi entènot, nan yon kominike pibliye pa lanbasad Dèzetazini a Pòtoprens, jij ki t ap travay sou dosye Jocelyn an, Jij sa ki rele John Bates ki fè pati Tribunal de la Première Instance des États-Unis. Li kondane Jocelyn Dor 3 ans de liberté conditionnelle. Dor te plede koupab 30 oktòb 2023, rezon an se paske li te vyole lwa sur la réforme du contrôle des exportations, violation de la loi sur la réforme du contrôle des exportations et blanchiment d'argent. Nan yon fason pou li te kapab pwomouvwa aktivite ilegal li. Selon sa ke anbasad Dèzetazini a Pòtoprens t ap esplike, Dor reyaji antanke moun ki t ap achte pay pou 400 mawozo. Lè nou di w pay la, ou konprann, paske ou pa timoun piti. Ti bagay moun yo fimen an. Ebyen Jocelyn Dor li fè pati moun ki t ap achte bagay sa pou gwoup gang 400 mawozo. Nan menm ankèt la, yo dekouvri de 18 septanm 2021 rive 17 oktòb 2021, Jocelyn Dor li te achte anviwon 10 fizi semi otomatik de grand pwisans. Sa vle di gwo bout tonton zam. 10 fizi semi otomatik sa yo, li achte yo dirèkteman nan rejyon Orlando. An efè nou ap raple w zanmi entènot, nan yon nòt ke fredi ki se frajilite, rezilyans, devlopman e envestisman te fè soti, yo fè konnen se sa menm ke yo te revele, ke majorite zam e minisyon ki ap rantre an Ayiti yo soti dirèkteman nan peyi Lèzetazini. Lè w tande yo antre nan peyi Dayiti a, yo pa vini dirèkteman nan peyi Dayiti. Yo pase nan yon ti peyi trè fèb, tankou la Repiblik Dominikèn. Sa vle di, yo revann zam sa a avèk peyi Sendomeng. Epi, Ayiti menm, li achte li nan men la Repiblik Dominikèn. Se konsa koze a ye nan peyi isit. E yo kontinye pou presize ke laplipa dè zam ke gang yo menm ap itilize, an palan de gang ayisyen yo, yo soti dirèkteman nan peyi Lèzetazini oubyen lòt nasyonalite. Epi yo di, zam sa yo, yo rantre dirèkteman pa vwa terès oubyen nan fwontyè yo. Sa vle di, zam sa yo pase nan zòn fwontyè yo. Apre sa, yo pase nan kèk pò. Men apre sa tou, yo pase dirèkteman nan ayewopò. Selon mwen menm, an matyè danaliz, kisa m kapab di nan yon sitiyasyon parèy? Si Fredy fè konnen majorite zam ki rantre nan peyi Dayiti, yo soti dirèkteman nan peyi Lèzetazini. Zam sa yo revann avèk la Repiblik Dominikèn, epi Ayiti menm reyachte yo nan men Sendomeng. Kisa m ta di nan bagay sa? Èske pa ta dwe gen yon ankèt ki mennen pou yo konnen kiyès ki otè entèlektyèl, fabrikatè zam sila yo? Selon mwen menm wi, kiyès ki achte yo? Kiyès ki fabrike yo? Li pa enposib non, men li difisil. Ban m ba w rezon an. Se paske se menm moun, menm kriminèl k ap manje w la, se menm kriminèl sa a k ap swanye w. Ou kapab konprann? Se youn nan rezon ki fè majorite krim k ap fèt nan peyi Dayiti, yo pa arive dekouvri vrè sous la. Sa vle di, Ayiti, chak jou ap fè manifestasyon. Chak jou, ou jwenn Ayisyen ap goumen kont yon sistèm. Pafwa yo di se kont bandi, pafwa yo di se kont X, pafwa yo di se kont Z. Men nou pa arive idantifye vrè ènmi nou an vre. Pèp ayisyen, m ap di sa sou platfòm sa. Pataje l pou tout moun tande. Ni Ayisyen ki aletranje, ni Ayisyen ki chita nan peyi Dayiti. Le jou pèp sa a ta arive idantifye vrè ènmi li, l ap konn kiyès pou l atake. Toujou dosye difisil. Jiskaprezan, anpil ankèt ap mennen sou zak vyolans avèk zam k ap fèt nan zòn Site Solèy, Bèlè epi Kafou Fèy. Nan ane 2023 ki sot pase a, patikilyèman le mwa de novanm, Le Réseau National de Défense des Droits Humains, RNDDH. Yo te mennen yon ankèt espesifik nan twa zòn distenk du département de l'Ouest, tankou Site Solèy, Bèlè epi Kafou Fèy. Nan ankèt yo te mennen konsènan 3 zòn sa yo, men kèk detay yo te bay selon ankèt sa yo ke yo t al mennen an. Gen anpil masak, anpil atak avèk zam ki te fèt. Sa se nimewo 1. Nimewo 2, l'absence des autorités étatiques. Nimewo 3, le non-accès aux services de base. Non-accès aux services de base. Numéro 5, la violation massive des droits humains et les populations détruites, oubliées. Anpil moun ki mouri, yo detwi yo, men yo bliye yo. Men kèk chif ke yo te bay. Depi 4 out, sa se pou zòn Kafou Fèy. De 4 out rive 12 septanm 2023, genyen anviwon 104 moun ke yo asasine. Gen 2 fanm ki vyole. Gen 13 moun ki blese pa bal, epi 35 kay yo piye yo epi yo mete dife sou yo. Anpil konplikasyon pou peyi Dayiti. Ankèt pou zòn Bèlè. Sa se detay, sa se rezilta ankèt ke yo te mennen nan zòn Bèlè a. De 27 fevriye o 5 mas 2023, gen 148 pèsòn ke yo asasine. Pami yo genyen ki disparèt. Genyen anviwon yon santèn de mezon ke yo mete dife ladan yo. Selon des enfòmasyon ke nou ta aprann atravè des pèsòn ki ap viv nan zòn Bèlè, yo fè konnen aksyon sa yo poko janm pase nan zòn Bèlè. Pami moun sa yo, gen 32 pousan ladan yo ki gen pwòch paran yo ki asasinen. 26 pousan ladan yo se de fanm ke yo vyole. 16 pousan pami moun sa yo, yo gen kay yo, yo mete dife ladan yo. Mwen menm m ap di, kote komite entènasyonal la ye? Alò, se kesyon sa m ap poze. Toutan gen yon apèl k ap fèt. Dans un temps, se te minustah, yo vini, yo piye, epi y ale. Kounye a la, chak jou ou tande gen yon fòs miltinasyonal ki gen pou rantre nan peyi Dayiti. Nan yon objektif pou mete fen avèk dosye bandi k ap fè zak malonèt nan peyi Dayiti. Mwen menm m ap di, èske se vrè solisyon an pou peyi Dayiti? Mwen raple m lè pou yo te arete epi tiye Osama bin Laden, Ki estrateji Lèzameriken te mennen? Yo te oblije pran pitit li, si m pa twonpe m, ansanm avèk madanm ni, yo fèmen l yon kote. Epi Ben Laden li twouve li nan yon zòn li te kache. Kòman yo pral fè retwouve tras li? Se pandan Ben Laden fè plizyè jou li pa ka antre an kominikasyon avèk madanm ni epi pitit li. Li deside fè yon apèl pase. Epi, se menm kote a, Lèzameriken rejwenn tras li. Sa fè m santi pa gen anyen ki enposib pou peyi Dayiti. Se jwe Lèzameriken, lè Kanada, epi Lafrans ap jwe pèp ayisyen sa. Imajine w, pou Izo fonksyone, li itilize telefòn. Pou Ti Lapli fonksyone, li itilize telefòn. Kote konpayi Digicel ye? Kibò konpayi Natcom ye? Se pa kapasite ki pa genyen, men se volonte. Se volonte ki pa genyen. N ap raple w, zanmi entènot, jiskaprezan Monsenyè Dumas kontinye ap pran swen nan peyi Lèzetazini. Peter Anthony Morgan, chantè yon gwoup reggae ki rele Morgan Heritage li desede. Atis sa ki te fè anpil pale de li. Li pran wout chemen san chapo a laj de 46 an. Byenke deklarasyon yo pataje sou rezo sosyo, men fanmi l yo pa presize laj li. Se avèk yon amou, yon sensè kondoleyans nou ap pataje le fait que notre mari, père, fils, frère et chanteur de Morgan Héritage, Peter Anthony Morgan, s'est élevé aujourd'hui. On peut lire dans la déclaration: La famille Dia vient nous sauver de nous-mêmes parce que l'amour est la seule voie. La cause du décès n'a pas été mentionnée. Anthony Morgan se te pitit mizisyen jamayiken Denroy Morgan ki te desede an 2022. Li t ap jwe nan Morgan gwoup sa, Morgan Heritage, bò kote frè l yo ansanm avèk sè l yo. Li te fè pati 3 manm ki te pi aktif nan gwoup la. Mizisyen an te pran nesans nan Bwouklin, epi li grandi nan Masachosèt. Se la li te kòmanse mizik. Se la menm li te kòmanse ap jwe mizik dès son enfance. Se la ke l te resevwa plizyè vizit. Epi se nan menm moman an, fanmiy sa a ta pral antame tèm mizikal la. Nou kapab di w, zanmi entènot, se la nou ap kite w. Nou kontan lefè ke ou te chwazi dakò tande nou. Pa bliye pran prekosyon, sitou avèk ou menm k ap viv nan peyi Dayiti. Sitou avèk diri sa k ap fè anpil aktyalite. Zanmi entènot, nou espere n ap rejwenn ou. Pa bliye, se te zanmi pa w. ki gen yon sèl deviz pou enfòme yo sou platfòm sa ki se Randevou Kreyòl. Pa bliye kontinye abòne, pa bliye kontinye pataje paj la.